ankò ojodwi, gen wout nou pa kapab fè pou nou ale travay. Nou oblije ap jwe kwen lè n pral travay, se chèche ki wout, depi nan wout, telefòne nan lekòl lan pou nou konnen èske zòn nan bon. Èske pa gen tire jodi a la? Èske elèv yo la toujou? Paske dèfwa elèv yo oblije kouri al lakay yo tou, an fonksyon de jan zòn nan ap evolye. À part préparer leurs cours, les enseignants haïtiens doivent aussi mettre au point des stratégies pour parvenir aux salles de classe. En raison de l'insécurité qui prévaut dans le pays, le respect du programme scolaire et du calendrier académique, ainsi que l'évaluation des élèves sont loin d'être leur seule priorité. Une situation difficile à laquelle enseignants et enseignantes font face quotidiennement. Gen pafwa nou vini, nou pa fin fè, nou pa konble anplwa di tan nou vrèman. Lè nou tande dè tir, nou ri ozanviwon. Donk nan moman sa a, nou pa ka gade timoun yo, nou oblije swiv kòman anviwònman ap evolye, epi jere timoun yo pou nou voye yo ale, epi answit nou menm pou nou jere tèt pa nou. Ou oblije toujou ap jwenn dè metòd pou kapab fè travay ou te dwe fè nan 3, 4 kou, fè yo nan yon grenn kou lè w jwenn posiblite pou al travay la paske ou pa jwenn aksè vrèman pou gon meyè kondisyon de travay, kontrèman petèt a lè peyi an t ap evolye nan yon sitiyasyon kote ke lapè te plizoumwen etabli. Medjine enseigne dans une école du bas de Delmas, une zone prise en otage par un groupe armé depuis des lustres. Certains jours de classe, les détonations couvrent sa voix lorsqu'elle donne des leçons. Difficile dans ces conditions pour les élèves d'étudier l'ensemble du programme. Efektif lekòl la sitou li diminye. Pafwa menm o moman evalyasyon gen anpil absans bò kote timoun yo paske paran yo pa oze voye yo vin lekòl. Depi moman tibilans sa yo, lekòl yo vrèman sitou lekòl piblik yo, gen timoun yo gen anpil anpil lakin paske paran yo pa vrèman an mezi pou yo ta ede timoun yo konble vid yo. Gen anpil lakin, chak ane w oblije w ap fè yon ratrapaj avan ke w al antre nan nouvo pwogram nan. Bon, pafwa nou konn pa travay, nou konn pa ka vini. Monsieur Péan, qui dispense des cours dans plusieurs écoles de l'aire métropolitaine, est dans la même situation. Certains jours, il est accueilli devant la barrière de l'école par des bandits armés. Mentalement, il se sent ébranlé, ce qui n'est pas sans incidence sur la manière dont il dispense ses cours. E kèlkefwa tou gen pwofesè, e menm mwen menm sa konn rive, nou rive tou pre lekòl la. N ap gade baryè lekòl la, nou konn pa ka rive lekòl la pou n al travay. Paske w konn ap rive tou pre, potko gen aktivite, epi se pandan w rive tou pre a la, w ap pral janbe dènye kafou w la, epi w remake gen nèg avèk zam nan men yo e k ap sikile. E lè sa a, ou menm, sèt, se pa ke ou plis ekspoze ke yon lòt moun oubyen ou mwens ekspoze ke yon lòt moun, men la prudence exige que ou fè kò w tou piti, ou retire kò w. Lè sa a, kou sa a ke w ta pral dispanse a, elèv ki alenteryè lekòl la yo pa kapab jwenn li. S'ils sont eux aussi conscients de l'ampleur que prend l'insécurité dans le pays, Pierre-Jean et Sophie, tous deux enseignants, estiment n'avoir rien à craindre. Que le pays soit en mode lock, que les bandits frappent aveuglément, ils trouveront quand même un chemin pour se rendre à l'école et s'accommodent de cette réalité. L'insécurité ne m'affecte pas parce que je sais que je dois sortir chaque matin. Je sors chaque matin et je rentre chaque soir. Sans rien craindre dans la rue que quelque chose peut m'arriver, ça c'est pas vrai. La question n'est pas seulement sur le plan physique, elle est aussi sur le plan métaphysique. Sa vle di ke nan lespri w, fò w met nan lespri w, w p ap rankontre avè yo, e de fèt, ou p ap rankontre avè yo, sa m di a li plis metafizik. C'est la pensée qui dirige le corps. C'est la pensée qui dirige les actions. Le problème lié à la qualité de l'enseignement en Haïti et à l'inégalité des chances tend à s'aggraver en raison de l'insécurité qui perturbe considérablement la tenue des activités scolaires. Plus qu'un simple slogan, il est évident que lekòl pa ka tann.